Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a la mwen tounen back ak yon lòt videyo. Videyo pou ou menm k ap gade m. Kisa w ap tann ou pa abòne ti cheri ou pap regrèt. Nou pap regrèt abòne a chanèl la. E nou ki pou enterese m pou m pote bon jan ti medikaman pou nou. Bon jan ti resèt pou nou. Ou menm ki an pèdisyon, ou menm ki gen kis, ou menm ki gen fribòm, ou menm ki gen yon fanmi ki fè maladi epilepsi, ou menm ki gen kriz, ou menm ki gen nanm ki ap mache nan vant ou, ou menm ki gen pitit ki mare devan bawon, ou menm yo vann mèt vant ou a bawon, ou menm ki gen maladi kriz, ou menm ki gen maladi gwo pye, pa neglije kontakte m. Ou menm ki gen yon pèdisyon ki avèk ou depi lontan, ou pa janm ka ansent, ou menm tou ki poko janm ansent nan vi pa w, ou dèyè yon ti pitit, kontakte Malia Charles, l ap ba w sèvis. Ebyen jodi a la m vin prezante nou de twa remèd natirèl. Boutèy sa yo la n ap gade la, genyen ki pou kis, genyen ki pou fribòm, genyen ki pou nanm, genyen ki pou pitit ki mare anndan vant ou. Lòm fè w pa ka fè pitit, ou gen pèdisyon rasyal, ou menm tou ki gen maladi kriz de nè, ou pa bezwen regrèt kontakte Malia Charles, l ap ba w sèvis nèt al kole. Ou menm tou ki poko janm ansent yon jou nan lavi w, kontakte m, m ap ba w sèvis. Nou pap regrèt. Abòne a chanèl la, envite yon fanmi, envite yon zanmi, envite yon vwazinay. Remèd sa yo nou wè n ap gade la, se remèd ki trè pwisan. Li gen boutèy la ki pou nanm, gen ki pou ou menm ki gen timoun mare nan vant ou, ou menm ki gen maladi doktè pa ka dekouvri. Ou menm tou ki gen yon maladi ki kache nan kò w, doktè pa ka wè ki maladi. Ou ale kay bòkò, doktè bòkò pa ka ba w solisyon, ou mèt kontakte Malia Charles, l ap ba w sèvis. Nimewo telefòn mwen se 809 994 47 51, 829 569 23 69. Ou pap regrèt mes amours. Ede m grandi chanèl la. Se nou menm ki pou fè m grandi. San nou, san nou menm mwen pap gen chanèl la. Ede m pataje l. Envite yon zanmi ki malad, ki fè tout maladi sa yo. Epi m gen kèk maladi tou, mwen pral site, pa regrèt kontakte Malia Charles. Men doktè ap pase, e gwo koze. Ay, Yosmi. Ou menm ki pran nan atrap fanm, ou menm ki pran nan atrap gason, pa neglije. Ou menm ki gen kansè, depi kansè a pa gen tan ravaje w, li pa gen tan fè anpil efè sou ou, li pete, li pa fè gwo maling, ou mèt kontakte m. Ou menm ki gen maladi.